Sitiyasyon yo pa sispann dejenere nan vil Kap Ayisyen. Polisye met pye atè, yo di sa pa ka fèt paske nou se yon fòs legal, fòk nou kanpe pou n batay, fòk nou kanpe pou n defann popilasyon an. E popilasyon an pa sispann mete barikad nan tout antre nan vil la. Donk, sitiyasyon sa a, nou pa konnen ki kote l prale. Polisye yo la, y ap defann, y ap retire tout sa ki posib pou yo kapab avanse. Donk, mezanmi, nou rive nan yon moman kote nou pa wè si sa pou nou fè, nou pa wè èske gen avni pou peyi sa, kisa n ap fè, ki kote peyi sa prale? Hein? Èske se kraze brize? Èske se mete tout ti pèp la nan kouri tout lajounen? Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka fonksyone. Èske se peyi n ap fè? Hein? Imajine w. Tout lòt peyi ap manifeste, yo manifeste yon fason trè pasifik. Donk, epi yo fè vwa yo pase trè trè pasifik. Men nou menm pèp ayisyen, se yon lòt bagay. Yon lòt bagay ki nan tèt nou, nou pa wè lòt, se kraze brize. Imajine w, ou di m w ap manifeste dja pou yon gouvènman ke ou pa renmen, ke yon gouvènman ki pa ka bay sèvis, n ap manifeste pou l kapab ale. Lè w pran biznis Ti Pyè ou kraze l. Ou pran biznis Ti Jak ou kraze l. Ou pran ti machin Ti Jak ou kraze l. Hein? Di m, e kisa w vle di m pa la? Èske se gouvènman ou fè fè defisi sa oubyen se ti pèp la? Alò, imajine w, lòske moun nan li travay, li travay, li kreye ti byen, epi yon bon maten, ou leve, ou kraze l. Nan yon manifestasyon, ou kraze l. Ò, moun sa w kraze biznis li an, li pa konn anyen de pouvwa. Mesye, ann reflechi yon lòt fason. Nou vle manifeste, chèche jwenn, chèche jwenn moun ki responsab Leta, moun k ap travay nan branch Leta yo. Si se de twa makak nou ka pase yo, pase yo. M pa di pou n al tiye yo. Men, si nou kapab jwenn pèsonn konsène a, nou pase l de twa souflèt, se byen. Se byen. Men, lòske ou pran, yo pran wout, w ap bloke wout, kraze machin, machin mas pèp la, ti pèp la k ap pase, ap viktim, sa pa bon, li pa bon. Ann chanje konpòtman, fason n ap manifeste yo, ann chanje, ann mete yon lòt estrikti nan sa. Se vre tout pèp gen dwa pou yo kapab manifeste kont dwa yo. Sa klè nan listwa tout peyi, fòk ke yon pèp gen dwa a manifeste pou fè respekte dwa l. Men fòk ke nou aji yon fason ki trè pasifik, ki pa gen okenn dezas, ki pa gen okenn kraze brize. Imajine w, nou di n ap fè manifestasyon. Men, antre kraze brize, pran afè moun nan, sa pa ladann, li pa ladann. Donk, m kapab di w an gwo, sa rele vòl. Men se pa manifeste n ap manifeste vre. w ap manifeste, w ap pran lari. Donk, n ap fè vwa nou pase atravè medya yo, epi pou nou kapab jwenn yon solisyon. Men se pa kòmsi leve yon bon maten e kraze brize, vòlè afè moun. Otrejou m ap gade yon moun, yon mesye nan yon manifestasyon, kisa l fè? Li pran yon gwo biren, l ap frape, l ap frape jiskaske pou l wè kòman l ka kase yon poto limyè pou l kapab mete kouche antravè nan wout la. Hein? Chak fwa gen manifestasyon, nou pran kawotchou, nou mete boule sou ti asfalt nou genyen an, ki pa menm ase. Imajine w, lè w met dife sou li, aprè yon ti tan, se kraze l ap kraze. Ò nou deja pa gen wout. Nou deja pa gen wout. Donk lè w fè sa, se anreta n ap anreta pi plis. Mwen menm lè m ap pale, donk m fè dè analiz. Ok? E donk, se vre fòk nou manifeste pou nou kapab jwenn sa nou bezwen pou yo kapab ofri nou sèvis. Sèvis Leta dwe nou pou l ofri nou li. Kòmsadwa paske nou te vote l, se pou li te kapab asime responsablite l. Men a la minit ke li pa asime responsabilite l, dabò nou gen dwa pou nou kapab manifeste. Men manifeste nan lòd e disiplin. Lè w kraze vye asfalt nou genyen an, demen si Dye ve, se sou do nou ankò yo pral refè l. Donk nou deja pa genyen. Men kite l, kite ti sa nou genyen an, pa boule l, manifeste yon lòt fason. Fè yon ekip pran lari a, fè vwa nou sòti, san vyolans, san kout wòch, epi n ap manifeste. Mesye, nou gade tele, nou wè kòman lòt nasyon manifeste. Donk, eseye chanje konpòtman nou. Chanje konpòtman, epi n ap wè nan yon ti tan ankò kòman n ap gen yon chanjman lakay nou, yon chanjman ki ap bon pou pèp la, ki ap bon tou pou gouvènman yo. Donk, chanje konpòtman yo, epi n a va gen yon peyi. N a va gen yon peyi ki ap mache tankou tout peyi, lè sa, donk, n a va rele tèt nou pèp. Paske pou le moman, pou mwen menm an swa, nou pa pèp. Nou pa pèp, paske lè w ap gade kote pèp ap fonksyone, lè w konpare l ansanm avèk fonksyònman nou menm antanke Ayisyen, la, nou pa ka di nou rele pèp. Nou mande anpil travay pou ki fèt nan mitan nou, pou ke nou kapab pèp. Nou pa konn kòman pou nou manifeste, pou nou mande, e pou nou reklame dwa nou. Nou pa konnen kòman nou dwe aji youn anvè lòt. Lè n ap manifeste nan mitan nou ankò, n ap goumen antre nou. Donk, eseye aji yon lòt fason. Lè sa nou va gen yon lòt peyi. Se vre, toutotan ke nou pa jwenn sa n ap chèche a, kontinye manifeste, men avèk lòd ak disiplin, san kraze, san brize, m panse se sa k ap bon. Se sa k ap fè ke nou sòti ganyan. Imajine w, lè w kraze, ou brize, epi mete peyi a a rekòmanse. Ou konnen, lè gouvènman sa a te la, li kòmanse tèl bagay, epi ou pran l ou kraze l. W ap manifeste kont li pou l ale. Kounye a, lè lòt gouvènman pral vini an, li p ap ka nan kontinye, se nan rekòmanse l ap toujou ye. Nou menm n ap toujou rete dèyè. Ebyen, kiyès k ap pi mal? Se mas pèp la k ap toujou pi mal. Donk, eseye aji yon lòt fason, konsa nou va gen yon lòt mantalite, epi n a va genyen yon lòt konpòtman. Lè n ap manifeste, n ap konnen kisa ki bon pou nou fè ak kisa ki pa bon pou nou pa fè. Donk, mwen ret kwè gouvènman yo la, yo wè sa k ap pase, nou swete yo menm tou yo pran responsablite yo, yo mete tèt yo an plas pou yo kapab aji o pwofi de pèp la. Konsa, yo va jwenn yon lòt konpòteman, konsa n a gen yon lòt peyi, lè sa n a rele tèt nou.